Manm kominote ayisyen an nan Springfield, Ohio, reprann chemen legliz nan moman Prezidan Donald Trump deside pou fè plis presyon sou migran yo. Imigran ayisyen nan vil la ap chèche rekonfò nan legliz yo, sant kominotè yo ak biznis lokal yo, pandan yo gen gwo laperèz Trump ka mete fen nan pwogram pwoteksyon tanporè a, TPS, oswa kite pwogram sa ekspire san l pa renouvle l. TPS pèmèt anpil Ayisyen rete legalman Ozetazini, imigran ayisyen yo mande Bondye di yon mo. I just ask God, hey. Mwen jis mande Bondye, hey, pwoteje pèp ou a. Ou konnen, pwoteje yo. Because I can't do nothing. Paske mwen pa kapab. Mwen pa kapab fè anyen. Se sèlman ou menm ki kapab fè tout bagay, tout sa ou vle. You want. So protect them. I just. Donk, pwoteje yo. Sa se dènye priyè mwen. E mwen te mande Bondye pou pwoteje yo. To protect them. Nan plizyè vil, tankou New York, Philadelphia ak Portland, Oregon, gwoup ki gen manm divès relijyon ap diskite sou fason yo ka bay sekirite ak sipò pou migran nan kominote yo, espesyalman pou moun ki san papye. Akoz laperèz ak enkyetid pou yo pa depòte yo, anpil manm legliz yo rete lakay yo, yo pa vin legliz. Like you see today, we don't have much people. Tankou w ka wè, nou pa gen anpil moun jodi a, jan nou konn genyen nan legliz la, paske moun yo enkyete pou sa ki rive a. E mwen panse pastè a te pale sou sa, pou fè moun yo konnen yo pa bezwen pè, men yo dwe rete vijilan, san yo pa kite laperèz anvayi yo. Plizyè milye Ayisyen te rive legalman nan Springfield pandan dènye ane yo gras ak pwogram TPS la, pandan dezòd ki te genyen Ayiti kote zak vyolans gang te afekte plizyè zòn nan peyi a. Daprè Jacob Péan, yon imigran ayisyen, ansyen militè Marines ameriken e pwopriyetè yon biznis lokal nan Springfield, yon nouvo ane kòmanse, men depòtasyon sa yo se yon gwo menas. Mwen resevwa anpil apèl. Anpil moun ap mande m, èske nou ta dwe kite Ohio? Èske nou ta dwe ale yon lòt kote? Oswa, èske nou ta dwe menm soti lakay nou? Kisa nou ta dwe espere? Èske gen nouvèl sou ICE ki nan Ohio? Pwogram TPS la, ki pèmèt plizyè milye moun nan kominote a rete legalman nan Springfield, ap ekspire nan mwa fevriye 2026. Yo espere Trump ap pran an konsiderasyon vyolans ki gen nan peyi Dayiti epi renouvle pwogram nan. N ap raple Vilès Dorsainvil ki se direktè egzekitif Sant Èd ak Sipò pou Kominote Ayisyèn nan nan Springfield, Ohio, li di ke Ayisyen yo genyen anpil enkyetid nan Springfield, yo fristre e yo pè pou ajan imigrasyon pa depòte yo Ayiti nan yon moman kote Ayiti ap pase anpil moman difisil. Jacquelin.